Grenadye, menm si w pa kontan di alaso, e Ayiti nan batay. E jodi a videyo sa m ap fè l, nou pèdi premye match nou fas a Ekòs. Mwen la pou m vin di nou, pou m ba nou verite sou petèt yon seri de bagay ke nou inyore, e m te di nan ansyen videyo, m pa konn si anpil moun te prete atansyon avè yo. Premyeman, ann pale de match ki pase yè, kote nou pèdi 1 a 0. E se yon vye gòl, kote jwè Ekòs la, li choute epi boul la devye sou Bellegarde e li antre nan gòl nou an. Nou wè sa k pase yo, anpil moun ap rele anmwe pou abit, penalite. M ap di nou ke konsèy, yon seri de konsèy mwen bay, sa k fè guys, m mande nou pou nou abòne a paj la, pataje l, e like videyo, paske lè w fè sa, videyo sa yo, nou tout se konpatriyòt, li ka rive menm nan zòrèy oubyen nan zye jwè nou yo oubyen dirijan, pa janm konnen, yo ka aprann yon bagay. Nou pa konn tout bagay, chak moun gon bagay yo ka di. Men mwen menm m pral di nou kisa m wè e ki erè seleksyon ayisyèn nan fè. M pral di nou bagay la jan l ye. Petèt anpil nan nou konnen, anpil nan nou pa konnen. Mondyal, si se pa pi gwo, se youn nan pi gwo evènman spò ki genyen nan lemond antye. Sa sa vle di? Sa vle di ke se pa yon ti bagay piti k ap fèt la. M gen enpresyon Ayiti oubyen Ayisyen yo, yo pran mondyal la, m sonje m te di nou sa, pou Gold Cup oubyen pou lòt konpetisyon yo konn abitye patisipe yo. Se pa menm bagay. Nan mondyal, se yon bagay politik. Se sa k fè w wè yo pa t vle nou mete ensign avèk drapo sa nan sou kote. Paske menm si se te yon lòt afè, men se yon bagay politik li. Sa vle di li kontwole pa anpil gwo moun. Anpil gwo zotobre, tankou nou konn di. Yo pa annik kite Ayiti parèt e vin fè yo wont. Se sa k fè, m te di nou sipoze pran yon apwòch de lach. Apwòch de lach vle di mondyal la se yon maraton, li pa yon sprint. Ayiti parèt yè, yo sprint, yo kouri a tout vitès, yo byen jwe, men w pèdi 1 a 0. Nan gwoup la, e Ayiti ki pi byen jwe, e yo pèdi 1 a 0. Leson pou n aprann premyeman nan mondyal, se ke m sonje m te di si Ayiti fè 4 pwen, li gen chans pou l pase premye mitan. Match yè la se te youn nan pi gwo okazyon n te genyen pou n te fè 3 pwen. Men, nou kouri n al sprint sou Ekòs, Ekòs fè gòl, y al bare. Sa m te di nou an. M te di nou sa. Eseye bare, pa montre anyen nan premye tou. N ap eseye fè yon bout gòl, epi n al bare. Sa k pi mal ki ka rive nou, se yon match nul 0-0. Se konsa taktik mondyal sipoze jwe. W ap wè yè Brezil jwe, yo ba l yon gòl, li ba yon gòl, apre sa, yo kalme yo. Paske yo konnen yon match nul pa mal. Paske ane sa a, FIFA ap pran meyè twazyèm, plis meyè twazyèm. Ayiti gen yon ti chans tou piti. Men avèk defèt sa a, m pa kache di w, li p ap fasil ditou. Men, depi gen yon chans, ann nou gade si omwen gen ajisteman ki ka fèt. Premyeman, mwen menm mwen te di sa, Ayiti ta sipoze jwe a 4-5-1 pou yo kapab gen plis moun nan mitan teren an ki ka bay ni sipò defansif ni sipò an atak lè n ap atake. M te di Bon, anpil moun mande pou yo te krisifye Patrice Dumont paske li te di Bellegarde pa gen plas li nan seleksyon an. M pa apiye sa Patrice Dumont di a, mwen menm mwen gen yon lòt pwendvi. Mwen twouve ke Bellegarde gen plas li nan ekip la, m jis pa, m pa kwè ke yo mete l nan plas kote li kapab e ba nou sa n bezwen an. Pa egzanp, Bellegarde sou bò goch la, Providence, epi ti lateral goch, ti lateral goch nou genyen an, yo moute youn sou lòt. M t ap prefere Bellegarde nan plas nimewo 11 sa a, epi ban m Casimir nan plas misye a. Paske Casimir pa vrèman renmen monte jan Bellegarde renmen monte. E m twouve ke se sa k fè w vin wè Ayiti ap atake nan sèl bò goch, Ekòs pa egare, yo wè sa. Lòt ekip nou pral jwe yo pa egare, yo wè se bò goch n ap atake. Ou p ap bat anpil ekip konsa. Sa se mondyal li ye. Èske te gen penalite? Wi. Men se yon lòt bagay ankò lè w pa gen esperyans nan mondyal. Lè gon penalite konsa, ekip ayisyèn nan dwe kanpe alantou abit la, fè gwo kont pou y al verifye nan var. Ou pa fè sa, yo ka fè nou sa yo vle paske yo wè nou pa ka kanpe pou tèt nou. Alò, kwè m si nou vle, Ayiti ka jwe foutbòl, men nan mondyal, se yon lòt bagay k ap fèt. Se pa sèl foutbòl k ap jwe nan mondyal. Anpil lòt bagay ki enplike nan foutbòl. Si nou sonje an 98 sa k te pase Ronaldo an Frans, se pou montre nou, si yo ka fè Brezil sa, se pa Ayiti yo p ap fè l. Alò, èske nou gen yon chans? Daprè mwen, nou gen yon 2, 3 pousan chans pou n kalifye. Mawòk se yon pi bon ekip pase Ekòs. Al bare devan Mawòk. Bare devan Brezil. Pa al montre nou ka jwe avè yo. E pa la pou n deplwaye foutbòl la. Imajine nou se nan yon kous nou ye. Se pa moun ki derape pi rapid la ki ap genyen, se moun ki kapab konsève anpil enèji pou jis travèse liy fini an. Alò wi, èske gen anpil bagay ki fèt, vye fot yo te dwe bay, se kont nou menm yo rele l. Nou Ayiti, fò nou atann sa. Nou se, tankou moun yo konnen nou se piti nan poul la. Ou ka pa vle kwè l, men mondyal se politik. Anpil fwa yo gentan konn sa k pral fèt. Alò, di m si w dakò nan kòmantè a. Èske w panse nou ta sipoze jwe 4 5 1? Bare! Retire Bellegarde kote li a, mete l nan plas nimewo 11 lan, m bliye non l paske misye gon sèl pye, se pye goch la. E m pa konnen, m pa wè li sanble abil sou lèl la. M plis kwè Bellegarde t ap fè plis eksplwa paske lè sa n t ap ka atake tou lè 2 bò. Paske w ap wè Providence pa ka fè sa l bezwen fè paske Bellegarde sou li. Li p ap kapab fèt konsa. Alò, alaso, nou toujou gen espwa, men m vle nou konnen, e jwè yo konnen tou, sa se mondyal, pa gen moun ki pral fè pitye pou ou. Yo deja konnen w se yon ti peyi, yo gade w tankou yon ti peyi, e y ap trete w tankou yon ti peyi. Se nou k pou veye kò nou. Pa pran gòl, kontinye jwe foutbòl, epi lè sa a, pou n wè pwochèn match la, si omwen yon match nil, nou kapab sove. Abòne avèk paj sa. Klike kote w wè k make subscribe la. Se la pou abòne. Lè w fè sa, videyo a ap rive pi lwen. Ou pa janm konnen, y ap tande nou. An nou sipòte youn lòt. Like videyo a. Di m kisa w panse nan kòmantè a. N ap tann lòt match la. An avan!